Hey guys, byenveni sou Detay TV. Jodi a nou pral fè yon ti pale de AI, Artificial Intelligence, ki se AI. Anpil moun pa konn sa k rele AI lan. So, nan moman nou wè ke se sa k ap fè aktyalite nan moman. Anpil nan nou, mwen wè nou pa vrèman konn sa k rele AI lan, e nou pa itilize AI pou nou fè lajan mete nan pòch nou. Mwen menm, mwen gen yon chanèl k ap byen mache la, gras avèk ChatGPT, ansanm avèk kèk lòt bagay ke mwen kolabore pou m kapab kreye videyo. Tankou m fè l kreye tit lan pou mwen, m fè l fè tit, script lan pou mwen, epi m fè l kreye videyo an, epi edite videyo an, epi ban m yon caption pou m kapab mete nan videyo an, e mwen fè l ban mwen tag pou m mete nan videyo an tou, pou l kapab popilè. So, 2023 sa a pote yon pakèt bagay. So, nou wè ke AI lan vin popilè nan ane 2023 a, kote ke gen anpil moun k ap itilize AI pou kreye content. Espesyalman moun ki gen kont TikTok, yo itilize bagay sa anpil. Mwen gen paj TikTok tou k ap byen mache nan moman an, se menm bagay la, se AI mwen kreye. So, si n ap gade, n ap wè de avatar k ap pale. Nou wè ke moun nan jis pran yon foto, epi nou wè foto a pale. So, m pa kwè ke yo gen AI an kreyòl, m kwè yo gen an fransè. So, se sa. Se la a nou vin vrèman p ap regle anyen paske AI vrèman ap avanse, men malerezman nou pa gen nan lang kreyòl. So, yo gen nan espanyòl, yo gen nan fransè, yo gen an anglè. M panse ke se like pretty much sa ke yo gen. So, AI. Se yon koze k ap fè yon pakèt pale anpil. So, gen moun k ap fè lajan sou YouTube, sou Instagram, sou TikTok avèk AI atifisyèl. Gen moun ki kreye faceless channel. Tankou faceless lan vle di, ou pa menm konn moun ki mèt channel sa, ou pa menm konn moun ki dèyè paj la, ou pa menm konn non moun nan menm. So, moun nan jis itilize ChatGPT pou l kreye tout bagay ke ou wè ke l ap poste. So now, mwen gen ide pou m kreye videyo pou m kapab montre nou kòman nou kapab like, itilize AI pou nou kapab kreye de videyo, kreye de content. So, gen yon moun ke mwen konnen ki kreye 30 videyo pou 30 jou, pou yon mwa, nan yon sèl jou. Li kreye 30 short YouTube video nan yon jou. Imajine w moun sa a, moun nan p ap menm parèt figi l, moun nan pa menm kreye anyen, moun nan jis kreye paj lan. Li itilize ChatGPT pou kapab ba li non an. Li itilize ChatGPT tou pou kapab ba li deskripsyon chanèl lan. Avèk menm non sa tou, li kreye yon paj TikTok. TikTok pwomote paj YouTube lan 100%. M pa ba nou manti, gen moun k ap itilize AI pou fè gwo lajan nan moman. So now, kòman fè Ayisyen poko itilize AI? Jan m konnen ke nou menm Ayisyen, nou se yon nasyon ki vrèman tèktèk, so tout sa k parèt nou gentan ladan. So sa a m vrèman surprise mwen ke nou poko ladan. So, mwen fè anpil rechèch sou TikTok. An majorite Ayisyen sou TikTok, m wè se mande y ap mande. Avan yè ke m kwaze yon dam sou TikTok, kòmsi k ap fè yon match. M tande l ap di, dam nan ap di konsa ke, pataje, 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 tape, share ba yon moun, kòmante. Moun nan ap fè yon bagay pou jis pou moun vin abòne avè l. Sa a mwen te twouve sa dwòl, paske lòt nasyon itilize TikTok pou pwomote, tankou like, content ke y ap fè, pou yo kapab rantre lajan. So, TikTok gen de fason ou kapab fè lajan. Ou kapab, m kwè yo gen yon requirement ou kapab fè lajan pou monetize. Ou bezwen 100 000 views nan yon videyo nan mwens ke 30 jou. Avèk ou bezwen 10 000 followers, plis lòt bagay ankò, ou dwe gen, m kwè ou dwe gen 18 an pou kapab monetize. Epi, ou kapab fè yon brand kolaborasyon. Tankou like, moun nan gen dwa voye pwodui ba ou la, epi w ap vann oubyen ou mete, tankou yo rele l yon affiliate link, epi moun nan achte, ou jwenn yon pousantaj. Oubyen tou, ou kapab travay avèk atis pou pwomote like, mizik pa yo a. Men nou menm, majorite Ayisyen, genyen k ap fè bon bagay, men majorite Ayisyen sou TikTok, m p ap ba nou manti, se dezòd ke m wè y ap fè. Yè ankò, m sou TikTok, m wè 2 atis ayisyen, m pa bezwen site non, m wè k ap fè challenge poud, nèg la pran poud li basinen figi l, epi l ap, nèg la pran lwil, l ap, like, tankou, like, lage atè a, epi l ap basinen kò l nan lwil la avèk farin, li pran ze, l ap kraze nan tèt li. Bon, sa se pou moun k ap, like, kapab voye ti kado, ti kwen, tankou, like, 99 cents oubyen 50 cents. Sa m twouve l dwòl. Pandansetan, nou gen Dominiken k ap itilize AI pou kreye content pou mete lajan nan pòch yo. Nan moman, m p ap ba nou manti, entènèt lan gen yon pakèt lajan ladan. Men se konnen kòman ou menm pou kapab jwenn kòb sa yo. Se kijan ou menm ou pral itilize entènèt lan pou kapab fè kòb avè l. So, jan de videyo sa yo pran tan, mwen ta vle, m ta vrèman renmen kreye de videyo konsa pou m kapab montre nou. M ap panse pou mwen, èske m kapab kreye videyo pou m montre nou sa ki rele Chat GPT a. Kisa l ka fè? So, Chat GPT, li kapab kreye yon devwa pou ou. Gen yon moun ke m konnen ki ekri yon liv nan yon jou nan Chat GPT, m kwè liv la gen 30 paj. Li kreye liv lan 30 paj. Chat GPT ba l sa nan mwens ke 5 minit. M p ap ba nou manti. Ekri yon liv konplè. So, m p ap ba nou manti, entènèt lan vrèman prale viral right now. So, si w pa itilize l byen, w ap manke. So now, gen moun ki use li tou pou kreye yon devwa pou li. Bon, gon pwoblèm la. Menm si w wè gon bagay ki bon, li gon pati ki, so pral gon lòt moun ki pral kreye yon lòt fason pou, like, pou kapab detekte sa ki kreye bon an. So, gen moun ki fè devwa nan Chat GPT, m p ap ba nou manti, yo detekte se la yo fè devwa. So now, menm si ke ou pa, gen lòt aplikasyon, si w fin fè yon devwa nan Chat GPT, ou pa ta vle pwofesè a detekte w, gon lòt fason ou kapab al tankou, like, detekte oubyen pwoteje devwa sa yo p ap konnen. Secondly, nan email, kounye a ou kapab ekri yon email, ou pa menm bezwen, ann di ke ou se yon moun k ap viv an Ayiti, ou ta vle ekri anbasad pou yon viza, oubyen ou ta vle al lekòl pou Kanada, oubyen ou ta vle vini USA, ok? Nan kont Gmail ou an, li gen AI ladan. Ou kapab itilize AI sa a pou kapab kreye yon email. Oubyen, tankou lè m di kreye email lan, se pou ekri yon email pou ou. Ou nèk di AI lan, ekri tèl email de tèl bagay. M p ap ba w manti, li ekri email la pou ou rapido presto. Epi ou menm ou jis modifye, ou jis mete non ladan, sincerely yours, dat, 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 dat. So, gen pakèt bagay. Ou kapab kreye yon foto tou, itilize AI. M p ap ba nou manti, AI vrèman prale yon ti jan. Bon, m plis kwè ke pral gon tan k ap rive, AI pral pran mond lan nèt pou li. Paske jan m wè bagay la ye la, AI pran mond lan pou li. Gen moun tou ki itilize l pou kapab kreye leson. Tankou gen pwofesè ke mwen konnen, gen pwofesè ke mwen konnen Ozetazini ki itilize AI pou kapab kreye yon leson pou li. Tankou ann di moun nan pa ta gen tan, but, like, li ta vle kreye yon subject pou klas lan, li kapab jis, like, itilize AI pou l kreye l pou li. M p ap ba nou manti, AI lan vrèman prale yon ti jan viral right now, ok? So now, nou menm Ayisyen, nou sipoze kòmanse itilize AI. Menm jan mwen menm, m ap itilize AI pou m kapab fonksyone. M kwè gon lè ke mwen te itilize AI, m pa te fin twò konprann li, m p ap ba w manti, mwen te gen yon pakèt, like, difikilte pou m te konprann kisa ki AI la. Men kounye a, m p ap ba w manti, mwen konprann AI lan. Mwen itilize l pou l fè yon pakèt bagay pou mwen. So, mwen panse ke mond lan vrèman ap avanse. So, m byen kontan ke m te pran ti tan sa a pou m te kapab vini pale sou sa avè nou. Trè byento, mwen gen pou m vin montre nou de leson kòman pou nou, like, itilize AI. E pa sèlman ChatGPT, gen pakèt bagay ki vin an kolaborasyon avèk ChatGPT pou kapab kreye yon content pou li. Kèt, mwen pran la gwo sèjousi. M p ap ba w manti, so m kòmanse ap hit gym nan seryezman la. M p ap ba w manti, so m vrèman ap hit, like, m ap hit gym nan vrèman serye nan moman. So yeah, mwen panse ke mwen ti jan pa twò gen tan pou m ta kreye jan de videyo sa yo pou nou. Paske kreye yon leson konsa pou ChatGPT, l on ti jan ap pran tan. And yeah, paske fò m ta ale pou m ap montre nou tout tip de bagay sa yo, kòman pou nou kapab fè yo, kòman pou nou kapab itilize, kòman pou nou ekri bagay yo. L ap pran ti tan, paske m p ap ba w manti, l ap pran ti tan pou m kapab fè bagay sa yo. Men, mwen swete ke nou aprann. E mèsi avèk tout moun k ap sipòte chanèl la. So, nan moman, oh sorry, m ap resevwa yon pakèt feedback ki pozitif k ap ede m pou m kreye plis content pou nou menm. Ok, so m byen kontan. Nou vrèman ap ankouraje chèn nan. So sa vrèman itil mwen anpil pou m kapab kreye de videyo. So, rete byento, rete branche sou chanèl lan paske gen yon pakèt videyo n ap kreye pou ou menm. Se vre tan fè nou defo kèk fwa, men mwen p ap ba nou manti, nou pral jwenn bagay, nou pral jwenn bagay nan moman. Ok? So, pa bliye abòne avèk chanèl lan paske gen pakèt videyo ke nou pa ta renmen w rate. Pa bliye pataje tout videyo ke nou fè yo ba yon zanmi, ba yon fanmi. Peace.